Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenvni sou chanèl sa ki se Saint Louis Jimmy. E mwen byen kontan paske nou fè pami team sa ki se Saint Louis Jimmy Tube. E team sa ki se Saint Louis Jimmy Tube. Deja n ap anonse ou ke nou pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman ou kapab trete maladi enfeksyon vajinal ou di mwens maladi sifilis. Ok. E jan ke n ap gade a la, nou kapab wè fèy sa n ap gade a, se yon plant ke nou tout abitye ansanm avèk li, men nou pa konnen konsekans li. Fèy sa rele metiyen, ok. Metiyen. Li bon pou maladi enfeksyon ak maladi sifilis. Ok. Jan ke n ap gade la la, e ki efikasite ke li genyen. Nou pral pale w kòman w kapab itilize l pou kapab trete enfeksyon avèk sifilis. N ap pase pou enfeksyon, kòman w kapab itilize l pou enfeksyon. W ap pran 7 fèy, 7 fèy metiyen, w ap lave li, byen lave, epi w ap mete l nan yon blenndè, w ap mete anviwon 1 lit dlo, m pa konnen pa ki kantite w ap fè, ok. E w ap blende li, lè w fin blende li, w ap pase l nan yon paswa, epi w ap mete l nan yon po, paske w ap fè yon kantite, jis pou ka fè tretman ke ou pral fè a, ok. Lè ou fini, w ap mete yon 2 kiyè sik oubyen 1 kiyè sik, sa va depann de kantite ke l fè a, ok. Pou l pa twò dous, n ap fè l yon ti jan brak, ok. Kounya, lè ou fini, ou fin fè preparasyon an, kounya pou e bwè li, w ap bezwen yon kiyè, ok. W ap pran yon kiyè, w ap bwè 2 kiyè ladan l chak 30 minit, ok, chak 30 minit. Tretman sa ap dire 2 zè de tan. Atansyon, e ou menm ki gen timoun nan tete, swadizan timoun nan poko gen 15 an, ok, e ou gen timoun nan tete, ou ansent tou, ou p ap ka bwè l, ok. Fòk nou mete aksan sou sa. Depi timoun nan poko gen 15 an, ou menm ou ta ansent, oubyen ou gen timoun nan tete, ou p ap kapab bwè l, ok. Se pou sa, li bon, l ap fè tretman pou ou nòmal. Pa bliye tou, ou menm ka fè remèd sa, w ap bezwen kapab fè yon bagay kèlkeswa pou ou kapab manje. M t ap pli prefere ou kapab fè yon ti bouyon mete la, paske remèd sa l ap lave w anpil. Ok, se yon remèd ki bon, bon, vrèman bon anpil pou li kapab fè tretman enfeksyon. Ok, ou menm ki gen maladi sifilis, kòman ou kapab itilize plant sa? W ap senpleman pran rasin nan, ok? Ou pral nan plant lan, w ap fouye mouda kote rasin nan ye a, epi w ap pran rasin nan, ok? Lè w fin pran rasin nan, w ap fann rasin nan fè 2, epi w ap tchake l, ok? Epi w ap lave li pou mete l bouyi. Lè ke w fin mete l bouyi, kounya w ap desann li. W ap kite l kèd, w ap senpleman mete yon ti sèl ladan l, ok? Mete yon ti sèl ladan l, epi w ap pran yon tas. W ap itilize remèd sa 3 fwa pa jou, ok? W ap itilize l 3 fwa pa jou pou kapab jwenn tretman ke ou bezwen an. Ou itilize 3 fwa pa jou, e yon tas maten, yon tas a midi, yon tas leswa, ok? Se konsa w kapab itilize pou kapab fè tretman maladi sifilis la. W ap gen posibilite pou fè tretman sa pandan yon mwa. Si toutfwa mwa a ta pase e ou pa fin jwenn tretman an, kisa w ap oblije fè? E sa va depann de kantite andirans maladi a te gentan genyen sou ou tou. W ap senpleman tann yon semèn pase apre mwa a, si toutfwa l pa trete, epi w ap rekòmanse ankò. Ok? W ap rekòmanse. Ebyen, se te videyo sa nou te pote pou ou. N ap tounen pou pwochèn videyo pou ou. N ap di w babay, a la pwochèn. Pa bliye, mwen te di nou sa deja. E pa bliye ke mwen te di nou sa, nou p ap kapab itilize remèd sa pou timoun ki genyen 14 an oubyen 13 an, ok? Lè timoun nan gen 15 an, nou kapab itilize l pou li. E si toutfwa timoun nan poko genyen 15 an, nou pa kapab itilize l. Ou menm ki gen timoun nan ansent, ou menm ki ansent, gen timoun nan tete, ou pa kapab itilize l. Dakò? Babay.